Ladies and gentlemen, welcome to Haitian Smart TV. Smart TV présente Découverte. Découverte, une émission basée sur la recherche des talents. Vous êtes acteur, slameur, poète, diseur, chanteur. N'hésitez pas à nous contacter, car un talent caché, c'est une richesse non exploitée. Zanmi telespektatè bonswa, bonswa Ayiti, bonswa lajenès, se yon plezi pou televizyon jenès la antre lakay ou, se Haitian Smart TV, se Dekouvèt, emisyon tout atis yo, emisyon lajenès. Mèsi paske ou deja devan ekran ou, ou deja abò pou ke ou goute avèk nou e nouvo dekouvèt sa, donk ki toutafè ekstraòdinè. Donk se pa ke chak dekouvèt nou yo ekstraòdinè, men m pa ka konprann nou toujou gen yon seri de gwo atis nan kay la, donk se toujou yon dekouvèt ekstraòdinè. E Lucas, bonswa, se yon plezi pou n pataje plato ankò yon lòt fwa, e kòman sa ye? Sa va, sa va Brismy, tout bagay ok, m anfòm paske m gen yon gwo potorik gason bò kote m nan. E yon gwo bonswa avèk bonjou pou tout moun ki ap swiv Haitian Smart TV, k ap swiv Dekouvèt nòmalman, swa devan ekran, oubyen sou telefòn, òdinatè, tout sa. Mèsi paske ou toujou abòne avèk nou. Ou menm ki abòne avèk Haitian Smart TV, pa bliye toujou rete konekte avè nou paske se la a w ap jwenn tout jèn talan nou yo, tout sa k genyen kòmsi ki te kache pou ou devan ekran w ap kapab jwenn li nan Dekouvèt. Mèsi pou sa. Enben, jodi a nou gen avèk nou yon lòt gwo nèg ankò. Kilès li ye? Gwo nèg sa li se Zoro Nego Nego. Misye kisa l fè? Enben, misye chante li rape. Ben, m pa konnen kiyès ki pral devan m la, èske se yon chantè, èske se yon rapè ou pa, èske gon lòt bagay ke l konn fè tou. Men, mwen espere se li menm ki pral di nou kisa li genyen nan djakout li. Alò, bonjou, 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 Zoro Nego Nego. Bon, m ap salye nou, se yon plezi pou m la jodi a nan Smart TV Show. E se yon plezi tou pou m ansanm avèk tout fan mwen yo, m panse n ap gade m la, nou wè atis sa trè anfòm. Se yon plezi. Like, mèsi Lucas, mèsi zanmi m nan ki te ofri m opòtinite an pou nou te la jodi an, vin esplike fan yo kisa ki genyen, kisa ki Zoro Nego Nego an, ki vrè non l, tou sa. Se yon plezi. N ap prale. Mèsi gwo bonswa atis la. Donk jan w fèk sot di l lan, e ann tou kòmanse konsa, kiyès ki Zoro Nego a? Monchè Zoro Nego Nego se mwen menm. Se mwen menm, e pou vrè non an, non fanmi lan se Dorisca, epi non yo bay mesye sa li rele James. Like James, nou konnen l kòmanse pa J, sa vle di pa gen kèlkeswa non moun wè ki kòmanse pa J ki pa selèb nan mond sa. Non, si nou prale, si nou prale, si n ap, pa voye Jean Jacques Dessalines. N ap pran Bertrand, n ap pran Jovenel Moïse, n ap pran tout moun. Èske w la avè m? Sa vle di sa se moun ki la, ok? E answit, nou leve Leyogàn, etid lan te fèt Wesleyèn. Pou m al pi lwen, kòm nou potko rive nan kesyon an, kòm se Zo, m pral esplike nou an gwo. Leve, m te konn jwe foutbòl, m fè Anafoot, m fè yon ti pase nan seleksyon, koz li avèk pwoblèm, I mean, 2005, 2006, nou konnen kijan peyi an te ye, te gen yon ti pwoblèm ki te rive nou nan menm jan, kòmsi pa t gen ase nouriti pou nou, epi nou te vin lakay nou, epi m te fè yon. Bon, m te frape nan men tou paran, ou konnen kijan bagay yo ye, epi te manke pou m te jwenn edikasyon anndan, fò m di w sa, epi nou te fè yon vire kite sa. Epi nou te vin ale, n ap etidye, e nou fè etid segondè m nan Gilbert Albert, Lalique, epi m te vin apa de, ou konnen, fanmi kijan bagay yo ye. Pase m sot de kote, fò m di w Lagonav epi Leyogàn, se de vil, e menm jan w di Brezil epi Pòtigal, sa vle di se de vil ki lye. Bon, se yon plezi anfen, se James Dorisca, se nickname nan, se Zoro, e Nego Nego, prens vil la, si m ka di m se yon prens, ou menm ou se yon prens tou, ou se yon prens, epi gen mi dèyè kamera, tout moun k ap gade, ke moun Leyogàn, Ayisyen m yo. Mwen m son prens pase m se pitit rèn, m pa ka pitit rèn pou m. Ok, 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 ok Zo. E Zo Nego Nego e. D James, li gen yon karyè kòm atis, e kote pasyon sa sòti, feeling sa pou te fè mizik, kote w jwenn li? E fò m di w, feeling, pasyon an vin de yon atis ki se Gracia Delva, se yon atis konpa malgre m ap fè rap kreyòl, m renmen anpil, like misye gen foug, kòmsi lè w atis, lè w di yon mo, apre 10 an oubyen 5 an, fòk moun nan ka rejwenn ou, ah tèl atis te di tèl mo, men l rive vre. Paske lè w atis, m pa di moun ki gen foli sipèsta like that, ki gen kòmsi ou anvi yon bagay, èske w konprann? E menm jan nou la, nou la Haitian TV Smart like. Tout moun vle tankou nou. Moun nan just li pa aplike, ou konprann sa m di w? Li pa aplike, li just di bon banm fè yon bagay tou. Se nan sans sa. Kòmsi mwen santi misye selèb, epi m te konn pran mizik misye yo lè m tou piti. Lè l di bonjou, mwen menm m ekri pa m m di bonswa, ou konprann? Sa vle di m vin kòmsi vire mo yo pou m te ka jwenn zo a. Epi, fò m di w, se yon powèt. Zorobabel, m pa konn si w te etidye l. Se yon powèt m renmen anpil. M pa vin atis kòmsi m wè moun atis. Ou pa. Disètasyon m renmen fè sa anpil. Like, epi atis lan pwodui, atis lan boujonnen, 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 ki vin bay mwen jounen jodi. Èske w konprann? N ap fè swit a kesyon yo, m la, atis lan, bon pwoblèm la, m la, tout sa ki gen. Ok, ok, donk ou di, alò ou mèt di moun ki inisyatè w se Gracia Delva, se youn nan moun ke w renmen anpil. Men, ann di, depi kilè ou kòmanse nòmalman kòmsi ap chante oubyen rape? Èske w te konn entèprete Gracia Delva? Èske nan tèks li yo ou konn itilize yo nan pwogram tout sa? Èske w se yon moun ki te renmen entèpretasyon oubyen ou just lanse nan kòmanse pa kòmsi vann mizik pa w nòmalman? Ok, se yon bèl kesyon. E Gracia se idòl m. Like, se pa yon kòmsi yon moun kòmsi m pran pou m te entèprete, pou m di m ta renmen vin, m ta renmen chante tankou Gracia like that. Non. M di m yon bagay, fòk ou, pafwa, e lè w ap gad vi an, vi an senp. Se ou pou chèche konn kiyès ou ye. Like, ou gen dwa Lucas, men Lucas, kisa k kache dèyè Lucas? Kisa Lucas vin fè nan mond sa? Èske w konprann sa m di w? Fò w konn kiyès, fò w chèche, fò w chèche, epi m di men sa k Zoro a. Bon, m te swiv li paske se yon atis ki kòmèsyal. Si w ap gade l tou, Zoro te moun trè kòmèsyal. E nou pa, kèlkeswa kote nou ye, nou jan w wè m ye la, e konsa m ye kèlkeswa kote. E kòm nou pa pral pi lwen, nou pral fè yon ti pale, ou konnen yo di nou djòlè, nan sans sa. Bon, an majè pati tout atis se djòlè. Se pa yon pwoblèm, ou ka fè djòlè a tou. Mwen se Smart TV, mwen dekouvèt, fè djòlè w. Yon eksperyans m te fè, e pandan envestiti Jovenel lan, m gen yon zanmi m, Frantz Remy, ki envite m m ale. Men se pa t nan kad kòmsi pou moun, kòmsi Zoro an, like, m abiye, m met vès, tout moun met vès. Men pa inyore, chak moun ou wè k ap viv, ou gon level w ap pran. Gon nivo ou wè jan Smart TV ye a, si w brit, ou vare sou Smart, gon fistrasyon w ap genyen. Antouka, e gen kòmanse fistre. Èske w konprann? Like, lè m te rive, bon, antouraj moun m te santi ki otou de mwen yo, m te santi kè kijan m pral fè pou m, paske lè m rive yon kote m renmen fè kite non m like that. M di kòman m pral fè, epi zanmi an e ofri m yon bagay. Li te nan stand m te ye, epi li di, kote atis lan ye la, bagay la. Tout moun te panse se bagay ki pwograme, non, sou tout chèn. Bon, sa te vin rive kòmsi m te kòmanse ap aprann vin avèk Zoro an tou. Jodi an, Zo Nego Nego, youn nan moun ki te renmen Gracia Delva, e ki swiv Gracia Delva, byen ke m wè w plis rap, men èske ou santi à l'avenir w ap kapab reprezante Gracia? Paske misye gon bagay li di nan youn nan mizik li yo, donk ou ka toujou renmen l, ou ka toujou apresye l, ou ka toujou vle fè efò, men lè w vòlè stil li se yon lòt bagay. Èske pa aza Zo Nego pa anvi vòlè stil Gracia e tou sa? Diferaman. Bon bagay lè kòmsi, pa egzanp anpil jèn atis, m konn ap tande, m konn ap gade entèvyou tou, yo toujou di se yon ameriken ki swadizan idòl yo. Kote w konn kisa w, èske w te konn sa l ap di? Èske w konprann? Èske kòmsi, alepòk m te timoun, rap pa t nan tout anplè sa. Men m se yon revolisyonè. M pa swiv Gracia nan tandans. Like pawòl li, e foug misye tou, ou konprann sa m di w lan, jan li konpòte l epi Yow, s on moun, misye s on moun. Like si w ap swiv kòmsi si n ap di gon atis ki gon bèl pase, se Gracia. Sa pral depann, gen moun ki pral pran ti pawòl, mete ti pawòl, ti pawòl. M pa la. Just m wè kote kalite, e kalite moun pou jije avan w al sou lòt pwen yo. Nan sans sa, e s on nèg ki gen foug, ki konn swadizan, kèlkeswa atis ou met devan Gracia, l ap twouble. Gracia ap fè yon bagay pou l enpresyone tout moun ke wi. Se nan sans sa, Zoro, kèlkeswa kote m ye, ou te mèt tande te gen Jay-Z la, Zoro ap fè yon enpak kanmenm yon fason pou w wè te gen yon atis ayisyen la ki se Zoro Nego Nego. Lè w t ap fè chwa pou w te vin atis, kijan moun lakay ou, fanmi w, zanmi w te konprann chwa sa? E fò m di w, chwa a se mwen ki fè l. M chita ak tèt mwen, m di fòk mwen tèl moun. Pa gen moun ki te enpeche m. Pase moun t ap ye ase. Depi paran w voye w lekòl, se ou pou w chèche moun ou ye. Se sa m toujou di. Yon moun ou pa ka just rete w di w pral senatè. Kòman w pral fè senatè? Fòk depi o debi, nan baz ou, ou t ap travay pou te senatè. Yon prezantatè like. Gade jan nou chita la, e pa nenpòt moun ou ka annik di bon jan misye kenbe men l konsa, pase tout bagay gon pwotokòl, gon modalite pou tout bagay nan vi. Se nan sans sa, e m te kòmanse, e aprè m te prezante yon frè m ki gen menm non, apeprè sa se yon bagay k ap swiv nou an fanmi. Papa m leve bay pitit li menm non an, si m di w se misye ki papa m, Pa gen kenn diferans ou ka di m non, koz li gen menm non a papa m, yo resanblans yo kòm yo pa fè afè foto pa kòmsi Kenny ka fè nenpòt bagay dèyè kamera li mete nen li pran nen li kase li bon brèf e se konsa m te vin enpoze m sou fanmi m, m te patisipe nan yon konkou Master Studio 2007. M te gen yon mizik ki te di Ak anpil men chay pa lou. E se te premye mizik sosyal nan yon sans ki te fè anpil siksè nan konkou an. Malgre m pa t chanpyon. Se te, m mèt di se premye edisyon Master Studio. E se te yon bèl eksperyans, se te yon atis kòmsi moun m t ap chèche an, m te kòmanse jwenn li kote moun ap chante chante m. Ak anpil men chay pa lou, Ayisyen ini son nou. Ou konprann? Like, tout moun ap chante. Se sa k fè m swiv sa, refren mizik mwen toujou fasil. Epi m te pwopoze yon frè m, li rive sou manman m tou, paske fò m di w, se yon fanmi atis, manman m, manman m se yon gwo, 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 gwo fanm, ou konprann? Ki sa manman w fè kòm aktivite atistik? Like, manman m, ou ka wè m ap enpwovize yon mizik la, e pa djòlè, li di w pa ta met tèl mo, l ap akonpanye l, se, fò m di w manman m se yon bon manbo, like, li konn chante. Ayy, so li fè ti chofe ba yo pou nou kanmenm? Non, li pa chofe, like, oh, manman m gen 75 an la. Ok. Se dènye pitit manman m. Ou gen ti gason tou? Sa vle di, gen yon zanmi. Gen bagay kòmsi manman m, m pa swiv moun, m pa gen kenn moun m swiv non. Ok. M ap swiv tèt mwen avèk moun mwen ye a, Zoro a. Èske w konprann? M pa ka pral swiv sa papa w te fè. Malgre lontan si papa w avoka w tou avoka tou, sa s on metye ou just se pli pou w viv. Men ou yon lòt moun. Ou mèt wè ou met moun nan yon lòt kad, moun li ap li ye an, w ap wè l swa l yon ti jan kanpe yon jan. Egzanp, si w pran Kenny ou mete yon manchèt nan men l la, ou di l taye zèb sa. L ap tache zèb la men gon fason pran yon kiltivatè vre, l ap fè l yon lòt fason. Èske w konprann? Sa vle di gen yon jan ou pa m elabore bagay yo nan sans yo, epi answit manman m kounye a gon nivo ou rive nan vi an, gen kèk chemen fò w fè. Pa egzanp, si w ap li, m se yon nèg ki li bib anpil, w ap wè tout mizik mwen yo, tonbe dyab, Like that. Paske mizik yo esplike tèt yo. M pa di tonbe dyab, paske nou pa konnen, nou pa konnen, nou just ap viv, nou pa konn sa k ap fèt. Pafwa, m konn rete m tande moun di, bon Bondye pral retounen. Èske yon moun konn Bondye? Non. Nou just leve nou nou nan plim. Ok, jan m di w la Isaac, nan sans jodi a m ta sipoze sòti yon mizik pou mwen epi se tout sa k ap pase nan moman yo la, nou konn kijan. Mwen menm m pa fè mizik pou m al tire yon toya sou kenn moun, paske m pa ap viv pou tèt mwen, m pa viv pou okenn moun. M fè mizik pou mwen, nou ye mande tout Ayisyen kòman nou ye anba katastwòf, anba sa k ap fèt yo. Èske w konprann? Se sa fè tout mizik m fè, li fasil pou l rive sou yon moun dirèk, paske se ou menm m viv pou m enspire. Tout jèn yo kòmanse ap fè anpil efò, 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 fòk nou pa ka kite bagay yo ale konsa, fòk nou travay ti mesye, bon bagay. Mès lan nan zòn nan, zo. Mèsi. Mèsi, zanmi telespektatè, fòk nou di nou gen nan kay la ansanm avèk nou, jan l di l plizyè fwa, se Zo Nego Nego, yon jèn atis k ap evre a Leyogàn ki nan Haitian Smart TV. Donk, m panse gen yon moman w renmen anpil, yon moman ki pote anpil jwa pou ou, se moman ou menm, se feeling pa w. Mwen menm, feeling pa m se poze kesyon. Dayè, donk, se travay mwen kòm jounalis, donk se travay mwen kòm prezantatè pou m, an yon mo, fè sa. Men ou menm, feeling pa w se gade Zo Nego ki pral chante, ki pral ofri w yon pati nan travay li kòm atis. Jan l di l, li pa sòti mizik pou mizik, sètadi li p ap chante nan Haitian Smart TV pou chante, l ap chante yon mizik ki kapab, ebyen, epate chak grenn telespektatè. Ok! Sa se pou medam yo, Lil John Beat, beatmaker serye. Yo! Se chak jou m te toujou ap priye, eh, pou m jwenn yon lanmou ki ap briye, eh. Pou l rete verouye, pou l pa siprime. Baby, ou konnen gen moun ki pa vle wè n ansanm. Cheri, ou mache nan tout san mwen. Ou viv, ou viv, ou viv anndan m. Eh! Gade medam yo, nou kontan paske m ap bay bèl ti pawòl sou nou la. Lil John B Piano, nou pral nan refren an konsa. E live m ap jwe, pa bay. Tande. Kòman pou m ta bliye tout sakrifis ou? Pafwa w fè sa ki mal, fè sa ki jis tou. Santi lanmou m ap ogmante pi plis pou ou. Oh, oh, oh. Ou pa janm lage menm, menm lè nou fache. Avè w baby m pap janm detache. Mèsi pou sakrifis ou. Tande. Yo, lè nou fache, kle m konn prèske gon barik. M konn tèlman bwè, m konn rive ayik. Lanmou mwen avè w lè w ka wè li diferan. Pafwa se love, pafwa menm dife pran. Lè nou fache, baby, m pa santi m byen. Lè w bò kote m, se lè sa mwen m santi m mwen. Pral di w pawòl lòt jènjan pa janm di yo. Lè n nan lari, tout moun ap di m ou bon di yo. Kòman pou m ta bliye tout sakrifis ou m alèz? Yo! Depi plis pou ou. Ou ka chante pandan w ap gade m nan. Ou pa janm lage menm, menm lè nou fache. Avè w baby m pa janm detache. Ou konprann fò w fè sa tou. Si e te yon DJ. Yo, lè pou m te wè l, lekòl pou m te tann relache. Devan l promo yon jou mwen pa t janm relache. N ap kenbe fèm nan lanmou nou p ap lache. Nan do m pou l rete tankou yon bèt m vle l tache. Pou mwen, li fè anpil sakrifis. Sou kò l pa l kite pil sikatris. Lè li avè m m ba l lanmou san ezite. Pou mwen nan lavi sa li se sèl fanm ki egziste. Lil John Danse eh Yo Zoro nego nego Sakrifye w pou mwen Baby Pil fanm pral renmen ti mizik sa la. Smart TV Show Ya already know man. Nèg kap banm kou trèt la se li k pi sou mwen. Gentan mennen m ka djab gentan pipi sou mwen. M just site non God la m santi m plizoumwen. M gen Bondye avè m pap ka moute sou mwen. Tonbe, tonbe, tonbe djab. Tonbe, tonbe, tonbe djab. Tonbe, yo, tonbe, tonbe djab. Kilè nan pwogram m ye la? Tande, yo, yo. Di tonbe djab, tout baka atè. Y ap jwe gwo fim, men yo pa ka aktè. Zoro Nego, atis a karaktè. Y ap fè maji, li di Nego l pa ka pè. Depi w ap priye ou gen lafwa ou pa ka wont. Priyè a moute, gras. yo m pa ka pèdi. Gen Bondye avè m, m pa ka pèdi. Sa y ap fè dèyè m yo pa ka antre. Dòmi nan tout kay e menm nan kay ante. Jou bare m nèg yo ban m pase. Tout sa k kanpe devan m ban m pase. Tout chèn, tout kòd, mete devan mwen y ap kase. Di Letènèl est mon berger, pou Ayiti m s on bèje. Di tonbe dyab, menm lò je klè, menm lè nege ou t ap reve. Dèyè m anpil ekspedisyon, nèg m ap viv san madichon. Yo, on est encore live. Enjoy. Nèg k ap ban m kout trèt la se li k pi sou mwen. Gentan mennen m ka dyab gentan pipi sou mwen. M just site non God la m santi m pli sou mwen. M gen Bondye avè m pap ka moute sou mwen. Tonbe, tonbe, tonbe dyab. Tonbe, tonbe, tonbe dyab. Tonbe, tonbe, tonbe dyab. Tonbe, tonbe, tonbe dyab. Tankou Moyiz nego m fann lanmè. Pou lougawou nego san manmè. A ti dyab la sa nego m gen lapè. Voye djab ale nego m pa ka pè. Mete poud, voye zonbi sou mwen yo youn nego pap antre. Zobo nego nego pa tante. Pou mwen ou mèt al nan peyi an. Rele Èzili, rele Dantò, kanpe devan lwa yo pap pran w. Ya ya. N al fite bò kay ou, pa gen nèg ki pase. Enjoy. Di nèg yo pa zòrèy m lapè. Sou old school rap, pami trapè, kounya ou pami trapè. Mèsi zanmi telespektatè, m espere ke w sot enjoy yo avèk Zoro Nego Nego ki nan kay la ansanm avèk nou nan Dekouvèt. Jan m renmen di l, Dekouvèt se show atis yo. Ebyen, m panse se sèl li menm ki fè l konsa. Donk se pa pou n flate l, men se sèl li menm ki fè l nan manyè sa. Donk se manyè pa l, se fason pa l pou l fè l, pou l pèmèt ke ou dekouvri l ankò plis. Donk se yon atis ki, an un mot, pase de prezantasyon, ok. Men li pèmèt ke jodi an gen plis moun ki pral dekouvri talan ke l gen lakay li. Donk ta sanble Zoro Nego pa chante sèlman, li genlè danse tou. Paske m wè w anvi. Non, like, ban m di w, mizik, mizik. Sa vle di ou pa ka fè mizik epi ou konsa, ou just mare. Pase gen moun nan ki pa pale, just depi l wè l ap gad videyo an, anfèt, depi w sou Smart TV Show, like, w ap gad videyo atis lan, Zoro Nego, Nego sipoze bouje menm lè w pa konn sa m ap di a. Like, pase gen anpil lòt nasyon k ap wè l, e jan m di w la, gen moun ki pa tande, ki soud, ki ap wè imaj lan, depi l wè jan bagay lan, li gen dwa fè yon ti danse tou, tonbe, tonbe djab. Tonbe djab. Dakò, dakò. E Zoro Nego Nego, jodi a, ann di ou se yon atis ki deja kòmanse pa fè non w, ok, ou gen anpil pwa, men kòman ou ka fè yon paralèl antre Zoro Nego Nego ki te kòmanse swa nan ane 2007 yo avèk Zoro Nego Nego 2018 la? Bon, kesyon an tou reponn. Nan vi an depi w kòmanse yon bagay, fason w kòmanse l lan w ap toujou jwenn yon fason kòmsi pou vin pi adapte. Toutotan w ap pratike plis, w ap vin pi alèz. Se sa, Zo w jwenn nan Smart TV jodi an, ou gen pou w jwenn li byento, li p ap menm bagay la. M ap vin yon lòt mizik ki pi cho, ki pi rilaks tou. Ou konprann? De jou an jou se galon pou pran, e pa de bese pou bese. Èske w konprann? Epi yon lè n ap annik boukle, nou p ap chante pou nou remèt nou bagay. Zo, e m konnen sektè la difisil, men ki pi gwo objektif ou genyen pou vi w kòm atis? Monchè, se yon bèl vi. Lè w atis, se vi sa m ta renmen viv. Pase, kèlkeswa sa w ap fè nan vi an, ou vin yon ti jan lwen fanmi w. Ki jan? Madanm ou, pitit ou, e sitou manman w. Pase lè w wè lè w te piti, e sa k fè gen bagay nan vi an moun nan pa konprann. Lè w piti, ou timoun, tout moun ap met manje nan bouch ou, e menm jan, gon laj ou rive, e moun ankò ki pral met manje nan bouch ou, like that. Mwen, m ta renmen kòmsi se pitit mwen, m ap viv ak pitit mwen, e nan yon bèl mezon, like kote m ap enjoy ak tout fanmi m, èske w konprann? Bado, bado, like that, epi pou m ap viv. Pa kòmsi yon atis ki pral di m pral chak jou m yon kote, e m ap pèfòme, m pa ka wè madanm mwen, m pa ka wè pitit mwen, pase m gen yon lanmou ki pwòch, e pase fi, ni gason tou, kèlkeswa fason an depi w lwen, gon bagay ki ka fèt, ou dakò? Dakò. Men, Zo Nego Nego, kòman w ka konpare w avèk lòt atis k ap evolye nan sektè ansanm avè w ki fè rap? Kòmsi èske w santi ou pi fò, èske ou pi fò pase w? Kiyès atis ou menm ou santi ou ka mete anfas pou n di m egal a nèg sa oubyen nou sanble? Non, nou p ap janm egal. Nou gen yon kapasite ki. diferan, gen yon lòt ki gen yon kapasite ki diferan de mwen. Paske chak moun pa ka panse menm bagay avèk Lucas, Lucas pa ka panse menm bagay avèk Lucas e menm jan nan foutbòl la, Messi kontwole boul yon fason, Cristiano kontwole yon fason, men yo konpare yo kanmenm. Mwen menm m gen dwa fè plis bri paske m pi kòmèsyal pase atis yo. Like depi w wè Zo ou di kèt atis sa vandab, m ka pran l m fè kòb mwen, ou konprann? Men o nivo kòmsi atis fè mizik, kèlkeswa moun ka enspire l fè yon mizik, depi li gon bon tèt, ou konprann? Se nan sans sa, m pa di m pi fò, men Zo pi kòmèsyal pase tout atis, e m gon kalite ki pwòp a mwen menm, ou konprann sa m di w? Pase mo pi fò an li vin yon ti jan like, w ap vante. Zo, èske vrèman alè ke pwodui Zo rive sou mache a, li deja jwenn yon pwodiktè, yon manadjè ki vle mache avèk Zo Nego? Bon, m ap di w mèsi pou kesyon w sa a. Pou n al pi brèf, Zo jwenn anpil moun ki rive sou nou alèd de pwodui l yo, pwodui yo vrèman komèsyal. Nan sans, nou poko gen yon moun vre kòmsi nou wè ki nan lojik la. Paske pou m pran yon manadjè, fòk kote m pa ka rive yo fè m rive. Ou konprann? Se senp. Epi m ap remèsye VL Production, nèg sa yo ki toujou ansanm avè m, Solo, e Zazou Mix ki Etazini, Lali Lazarre, sa se kle m, sa se moun ki kle avè m, ou konprann sa m di w lan, ki sanse ap goumen pou Zo moun li ye. Mèsi zanmi telespektatè, n ap raple w ke w ap swiv yon dekouvèt trè espesyal paske nou gen nan kay la avèk nou Zo Nego Nego e fòk nou remèsye Asca Freda la maquilleuse, fòk nou remèsye Kwakou Cerveau li menm ki pèmèt ke nou bèl e byen la. E se li k ap jere kesyon limyè lan pou nou, ekleraj lan, se li k ap jere sa pou nou la. E Kélipo de Magic Cut, Eda Multiservice. Waw Communication. Waw Communication. Ben, Zo Nego Nego, nou ap reflechi, m pa konnen, nou ap chèche. Se pa reflechi non, ou konnen atis la prè a tout kesyon, ou mèt poze m. Like, ou konnen n alèz, nou nan yon show, Smart TV Show, bon, bon, mwen renmen lakay mwen, men gade jan m poze. Antouka, m alèz. Antouka, Zo Nego Nego, e kisa nou ka atann de ou dans le futur? Kisa Zo Nego Nego pwomèt? Antouka, se yon bèl kesyon. Pa bliye, fanatik yo branche, ret toujou konekte a Zo. Paske 24 desanm, m ap sòti mixtape Tonbe Dyab ki ap gen 16 mizik sou li. Nou sanse prèske fini kèk ti feat, featuring paske fò m ankadre lòt atis yo tou. Gen atis ki poko rive nan nivo m ye a, fò m pran yo mete yo sou yon mizik, sitou Leogane. Epi nou gen atis ki nasyonal tou, fò nou fè kèk bagay avè yo. Nan sans sa m ap di w 24 desanm, stay tuned, nou pral gen Tonbe Dyab mixtape. Jan m di w la Lucas, nou gen videyo sakrifis lan ki pral vini, epi Tonbe Dyab la pou avril 2019. Sa vle di Zo se yon bon package, m pap kouri fè ankenn bagay kòmsi tout bagay mwen ekri. Se yon plan, yon plan de vi, sa vle di nou gon jan pou atis lan di nou pral antame sa, nou pral antame sa, nou pral antame sa. E èske sa poko janm rive w kòmsi yon sitiyasyon prezante devan w pou fè ke ou regrèt dèske w te fè chwa sa pou vin atis? Bon, e m pap janm regrèt, m pap janm regrèt nan vi m ke m te atis paske vwa m rive lwen e li ede kèk kouch. Pase mizik mwen yo e pou m fè mizik pou chanje sistèm. Gon mizik m pa ba non l ki se Pa kite Ayisyen konnen si w ap pati, ki di pa kite Ayisyen konnen si w ap pati, pa kite moun sa yo konnen si w ap pati, y ap ba w kout bout si w ap pati, yo ka touye w si w ap pati. Bon m p ap ba w manti frè m tout Ayisyen si w pati. Pou sa ki mesye di pawòl sa? Bon, se jan m di w la, e m pa regrèt. Sa m te regrèt tou dènyèman, m pase yon move moman Ayiti, e m te nan yon konkou kanaval, m te pran best kanaval rap kreyòl pou Leyogàn. M te nan konkou meri Pòtoprens, e m te pami 5 moun ki te rete yo, epi se te, yo te fè l nan legliz, yon legliz Matisan wi. M pa sonje non. Sent Bènadèt? Sent Bènadèt, evidaman. Like, e m te rive pami 5 moun yo, lè yo fin site 2 moun, sa vle di 5, y ap kòmanse nan senkyèm. Paske jiskaprezan m pa konn ki konbyen m ye. Ki plas ou Men m te nan nan 3. Yo fin site 4, senkyèm nan, katriyèm, epi pwogram kraze nou konn sa ki fè Matisan. peyi nou. M te rive jiska inè m potko ka jwenn machin pou m vin Leyogàn. M rele moun, fanmi m ap kriye kòmsi m nan zòn nan, kòman m ap fè pou m vini. Bon, se yon bon samariten epi yon bon rapè parèy mwen tou. E m ka salye misye. Kesyon di an te vin nan tèt mwen, m di kèt, poukisa m chwazi yon mouvman konsa? Epi m di kèt, si m nan mouvman an, se pa mwen ki deside, se yon bagay ki fèt pou m pote chay. Se sa fè m pa fè nenpòt tèks. Konsa m pa ekri nenpòt jan. Ou ka ban m yon tèks, m gade l, m di w m p ap ka chante l, pase pa m. Banago. Ok, Zo Nego Nego gen yon karyè nòmalman. Zo Nego konn jwe pou gwo kòb, li konn jwe pou ti kòb. Ki pi piti kòb Zo Nego Nego jwe? Ki pi gwo kòb Zo Nego Nego jwe nòmalman? Monchè, se yon bèl kesyon. Premye pi gwo pwogram m jwe, e pa t pou kòb, se te konsè Wendyy an, ke m te ka ofri tout moun tikèt, atis yo te vrèman byen reprezante Leyogàn, Kenya ap ri paske l te wè sa m te fè Vètè. Epi m gen yon sèl jwe nan bouch mwen la, m ka montre w. M pa yon nèg kòmsi ki cheran, m jwe, m renmen tout zanmi, jan tout zanmi renmen m tou. Ou gen dwa rele m ou di m Zo, m ta renmen ou vin enjoy avè m. Epi manadjè a ap konprann. Manadjè e mwen menm ak Bondye. Paske se mwen, depi m disponib, m pa di m pral vyole lwa ki genyen non kat manadjè. Paske kontra pa siyen nan leta tout bagay. Men se mwen menm swa menm. Si m rete m pa pwodui, sa manadjè ap di m, l ap pote tèks yo ban mwen oubyen e li k ap vin gade m nan pwogram nan. Èske w konprann? M pa minimize manadjè a sou gwo bagay. Men se sa m di w, m jwe pou gwo kòb, m jwe pou ti kòb, m jwe pou zanmi m tou. Paske yo ka kontakte m la sou san pwoblèm ale. Se li goumen. Pa egzanp, Isaac rele m, li di m, Zo, m gen yon pwogram, Kenny toujou, gade jan Kenny di m, Zo, fò la. Lucas di m fò la, fò m la. Paske de jèn a jèn, fò n konprann sa. Pa janm bliye moun ki fè nou pou nou la tou. Kèlkeswa kòb pa ka achte l, pa ka peye pou sa tou. Ou konprann? Sa Smack TV ap fè la pou tout jèn Leyogàn, pou tout jèn nan mond mizikal la, sorry, pou tout jèn atis nou yo, sitou Ayiti, aletranje tou, paske Smack TV tèlman cho, nou pral nan tout mond lan. Fò nou pale pou nou, mesye. Ebyen sa, Zo, nou pral oblije fini antrevi a, men di nou non, si yon moun bezwen Zo pou jwe, pou chante sou albòm ansanm avèk li, pou jwe nan yon pwogram, kòman l ap fè jwenn Zo? Monchè, pou kontak yo, se 3 9 2 0 5 3 4 2. 39 02 53 42. Epi, m gon sèl nimewo, poukisa? Pase gen nimewo, lè w al gen de nimewo, gen pafwa ou pa tande sa k ap sone, bon, m gon sèl. M p ap fè pwomosyon pou kenn konpayi. Epi, Facebook mwen se Zowo Nego Nego an kreyòl, ZOWO, epi Nego Nego an kreyòl. Bon, atis, w ap fè kreyòl epi Non, Z, non, Z, Z. Z O. Z O W O. W O. Ou ban m anglè W. Epi Non. ou bòde ankò lò. Ban m di w, ban m ba w yon ti kou. Kenny, ban m ba w yon ti kou. E cho n ap fè, e dekouvèt n ap fè. Ou wè pou m te konn mizik ameriken yo byen, m ekri yo an kreyòl. Ou pral sezi. Pou kont, sezi. Kòm se dekouvèt, di m yon mizik an anglè ou konn yon fraz, like, yon pawòl ladan l m ap di w. Bay misye. Bay misye, I'm not a girl. Yon mizik Rihanna. I'm not a girl. Ok. Si m ekri, w ap pwononse li. A M N A T. Ok. E epi G E L. I'm not a girl. Like that. Ou konnen li pi fasil pase l vin ekri nan lang ou an. Ou la wè. Ok, se yon trè bèl dekouvèt. Ok, se byen. Bon, atis yo, si w bezwen konn yon mizik pi fasil, se fason sa a moun k ap entèprete. Instagram mwen se Zoro Nego Nego. Tout bagay mwen depi w tape Zoro Nego Nego w ap jwenn mwen. Epi si w bezwen m fas a fas, vin dèyè lakomin. Tcheke Kenny tou pou like, tcheke tout moun Leyogàn fè yo mennen w ka Zoro. Epi n ap wè fas a fas. E Zoro Nego Nego, yon dènye mo pou chak moun k ap swiv ou, chak jèn atis, chak moun ki renmen mizik nòmalman, kisa ou menm w ap sigjere yo? Bon, kisa ki fi an menm an swa, fòk ou goumen pou sa w vle a. Ou renmen mizik, travay, pa panse kòmsi jan w wè Zo ye la, jan w wè lòt atis ki ap fè rank la yo ye a, kòmsi w ka annik rete w tonbe konsa tou, non. E toujou kenbe sa pou n kenbe a pou n alèz nan kominikasyon menm jan avèk ki se avèk Lucas Zo, Nego Nego, jan n ap fè l la nou alèz pou n kominike avè w. Paske ou menm si w dèyè kamera w pa pale menm jan avè m, nou vin ak yon ti strès. Se yon fason pou m di w chèche edike tèt ou. Edikasyon an kisa l ye? Se ou menm ou ka edike tèt ou lakay ou. Nan sans ou bay tèt ou yon tan pou manje, yon tan pou chita pou priye, yon tan pou met nan tèt ou pou gade pou tout rezo yo kounye a. Teknoloji a avanse, yon fason ou ka fè sa pi senp. Se pa sa ke nou. Epi beng beng, Smart TV m avè nou. Sa m ka swete nou, m panse 4, 5 K sou Facebook, YouTube, what it is like that. Yes. Malgre K a gon lòt konotasyon, zanmi telespektatè. 4 K, like 4000 view nan, m panse pli ta videyo a bay yo ap toujou la, w ap al pran l, w ap share li. Ou pa share li non, w ap fè m fè ti rap kounya. W ap share li nan bon anglè a. Epi, m ap voye l ba ou tou. Voye l ba yon zanmi w pou l share li, epi like paj Smart TV Show lan pou ede jèn avanse paske se yon bon bagay k ap fèt. Ann ankouraje w fason w kapab. Ou ka pran nimewo Smart TV tou pou w ankouraje sa k ap fèt la paske bagay yo pa fè ak dlo a sèl ankò. Depi sou tan nou piti piti, lè w fin jete dlo, jete fò w jete yon senk kòb tou. Wi, se konsa bagay ye. Zanmi telespektatè, se yon plezi pou n te lakay ou. Le tan pou nou remèsye tout moun ki te nan kwizin nan pou pèmèt ke emisyon an te rive lakay ou. E le tan pou nou remèsye sipòtè nou yo. Alò, nou konnen nou gen Askia Frida la maquilleuse. Eda Multiservice e nan Balè FM ki se sponsor, nou kapab di ofisyèl show a ki rann ke nou kapab rive bèl e byen lakay ou. E fò n di w tou show sa li disponib alò nan yon emisyon nou genyen ki se Découverte ki pase chak vandredi de 4 è a 6 è sou antèn radyo Danbala FM 89.9. Enben n ap kapab genyen yon ekstrè show sa ladan. Nou genyen Fito Cadet, nou genyen Bon Grenn, atis pa nou Gesner Cadet ki toujou pwòch nou. Alò nou di yo mèsi pou sa, mèsi avèk ou menm ki dèyè ekran an k ap swiv nou. E pa bliye sa. Non, n ap remèsye avan nou pati Waw Communication, n ap remèsye Kwakou Cerveau, bòs tout aparèy la. Exactement. N ap remèsye kèk moun ki toujou ankouraje m pèsonèlman, ki toujou apresye travay mwen pèsonèlman, ke swa des membres de famille ou des amis, tankou Rosebelline Saint Louis, tankou Wideline Surin, tankou Johnson Jean François depi Chili, e tout lòt zanmi, sè pa fè jalouzi. Mwen renmen nou tout anpil, à ne jamais oublier qu'un talent caché est une richesse non exploitée. Bon moun nou pa remèsye. God la. God la. Pa gen pwoblèm. Bon, se yon plezi. Tout moun mèsi. Tout fan mwen yo, Zo Nego Nego te nan kay lan. Smart TV Show. Ya already know man. Prince lan. Leogane devan. Beng beng. Lucas Studio, Lucas Studio. Se chak jou m te toujou ap priye, pou n gen yon lanmou ki ap briye, pou l rete verouye, pou l pa siprime. Baby, ou konnen gen moun ki pa vle wè n ansanm. Cheri, ou mache nan tout san mwen. Ou viv, ou viv, ou viv anndan m. Konnen tout sa ou pase pou mwen. Ou pran jouman tout lajounen. Kòman pou m ta bliye? Kòman pou m ta bliye tout sakrifis ou? Ou fè sa ki mal, ou fè sa ki jis pou santi lanmou m ap ogmante.